PHRD, PLD ak PRM. Donk nou p ap gentan devlope pwen sa. Donk nou wè pwomès politisyen dominiken yo ki toujou pa respekte tou, vin fè yon kategori dominiken ap pèdi lespwa nan peyi a. Donk yo pran wout lanmè pou al chèche lavi miyò lòt kote ki jodi a se sèl altènativ yo. Jounal Diario Libre anonse lapolis pòtoriken arete 53 pasaje ki te nan yon ti chaloup ki t ap rantre ilegalman sou teritwa Pòtoriko a, pami yo 2 Ayisyen. N ap fini sou fè divè sa, Alexander Galvez, sa pase nan lokalite Mata Naranjo, nan distri minisipal de Hatillo. 2 wougan reklame 70 milyon peso pou te fè tounen yon demi milyon peso, pwomès wougan an pa t rive respekte. Dominiken ki te vin lakay li an louvri kout zam sou li e l touye l sou plas. Lapolis ta pral arete 2 asasen sa yo. Yonn nan yo genyen 22 zan, lòt la genyen 34 lane, Alexander Galvez. Alò, fò m di w, se yon, nan moman sa yo la, Dominiken yo antre Ayiti anpil, vin chèche maji. Bòkò yo anraje, bòkò yo san la magwa, tout kote. Alò, Dominiken sa de 22 zan, li bay 70 mil peso. Li di, m ap ba w 70 mil peso pou w ka konvèti l pou mwen an demi milyon peso. Kounye a Ayisyen an di, pa gen pwoblèm, ban m kòb la. Alò, lè ke dyab la monte Ayisyen an, lwa monte l, kounye a lè misye gade nan lwa monte l, li pran kòb la e lajan an pa tounen e peso a, e li pa miltipliye vre, ebyen misye di, a bon, pa gen pwoblèm, epi se zam li rale, ebyen li tire Ayisyen an, tire tou lè de bòkò yo. Alò fò m di w tou, gen plizyè bòkò nan Ayiti, Sendomeng, Ayisyen Sendomeng k ap, yo viktim deja nan plizyè ka, e bòkò gen lè pa gen chans. Alò mwen menm, kesyon m ap poze, si bòkò a pa egzanp, li lwa nan tèt li, poukisa l oblije pran bal? Men lapolis kanmenm arete 2 moun sa yo, e yo lajistis pou yo kondane yo pou zak yo fè a, paske ou pa dwe tiye moun nan, se sa ke lajistis dominikèn reklame, lapolis dominikèn di non. Men kanmenm, fè a pase nan Atiyo. Atiyo se lè w fin kite Aswa, w fin kite Ladradè Aswa, w al pran Atiyo, se kote vann siman, se nan zòn sa fè a pase. E moun sa yo, yo nan men lapolis aktyèlman, an atandan kadav yo, m pa konnen èske yo travèse yo Ayiti, èske y ap antere yo Sendomeng. Mèsi Alexander Galvez. Nou deyò, n ap rete nan aktyalite entènasyonal la, e la nou pral rejwenn Lydie Alexandre pou tout fè k ap domine aktyalite a nan nivo entènasyonal la. Karayib, Karayib, aktyalite entènasyonal. Bonjou tout ekip la, bon lendi e bon mwa fevriye, byenvini nan paj entènasyonal jounal la. Karayib, Karayib, aktyalite entènasyonal. Prezidan oto-pwoklame Venezuela Juan Guaido te nan Miami nan lide pou mete bout samdi pase a nan yon toune entènasyonal pandan 2 semèn li te fè. Plis pase 60 peyi rekonèt chèf opozisyon peyi Venezuela Juan Guaido kòm prezidan pwovizwa. Mesye Guaido ki gen Etazini k ap sipòte l mete yon bout nan Florid ak tounen 2 semèn sa li te fè pou l relanse batay kont prezidan sosyalis la Nicolas Maduro li kalifye kòm diktatè. Nan diskou piblik li pwononse nan sant konvansyon ayewopò Miami an, li te anonse li ta pral rantre Venezuela pa twò lontan pou l al ranfòse aksyon k ap pèmèt li chase Prezidan Maduro nan tèt pouvwa a. Yon bon pati nan demi milyon Venezuelyen k ap viv Etazini.